Anraje brother, m fè tout stil. M gon bagay ki pral sòti la se konpa dirèk li ye, ki rele Bo m ankò. Bon konpa, purement konpa. M pa rap ditou, m pa fè anyen. Nou pral tande diferan vwa. N ap konnen kiyès ki Bob Kayou but zanmi m, m gon pakèt bagay ke m ka fè, se Bondye ki ban m don an. E lavi m bèl, s on piti, s on patnè ki rele Ziwòmay ki sou Instagram. Misye ki toujou ap fè trip, misye toujou rele tèt li mari timoun 2000 yo, misye toujou ap trip, epi misye di m, yo m gon vibe la, ou konnen l sanble w pa rapò a jan moun y ap imilye w nan sosyete an, jan y ap pale de w, y ap sal imaj ou menn. Misye annik voye refren an m gentan gen verse la nan tèt mwen. Zanmi m lè m di moun sa yo toujou twouve m fou. Zanmi m ou ka ban m yon tit, depi l travèse m, depi l bon, depi beat la antre nan mwen m tou gen verse la. Si m jwenn mikwo m tou mete l. Sa fè m ap priye Bondye m gen mwayen pou m fè pou m fè studio m lakay mwen. Lè enèji an vini m degaje l pou Bondye. Zanmi m tou met vwa m voye l ba misye. Pou mwen menm e pi gwo featuring m fè nan vi m. Mizik sa rele Lavi m bèl. Ya m panse se yon bèl mizik ki ou trè reyèl ladan l e anpil moun renmen l. Bon n ap fini pou de bon. Kisa w ap di non avan ban m mande w sa kilè mizik sa w di a konpa purement konpa tout moun ta anvi wè Bob Kayou yo konnen yo ou se yon reyèl rapè ou se yon vrè rapè ou toujou ap fè rap vrè rap e kilè pwojè sa ap sòti ou di mwens se yon sipriz l ap ye? M tèlman kè m cho, m te di m ap lage la tout videyo, men m pa gen yon dola pou m fè videyo a brother. E. Talè. Moun k ap swiv nou yo tande sa Bob di, li gen yon mizik, e purement konpa, li pa gen yon dola pou l fè videyo a. M ret kwè talè Bob, m ret kwè aprè entèvyou sa, brother, w ap jwenn kòb pou fè videyo a. Yeah, m ret kwè sa w ap jwenn kòb pou fè videyo a. Paske tout moun ta renmen wè e Bob Kayou k ap fè konpa. Tout moun ta, gen moun ki pral renmen wè èske w ka fè l vre. M pral fè w tande l aprè sa epi w ap tou poze. E m ap fè nou tande l. N ap premye moun ki tande l tou aprè mwen menm. E si gen posiblite pou m fè videyo a, m ap fè l, m ap sòti la tout videyo. Men nan jou yo la, men jan m wè moun y ap pouse yon mizik mwen genyen ki sòti la, y ap lapide l. M pral fè w wè se pa talan k gen, se pa talan k pa genyen. M te jwenn yon move maestro, m te jwenn yon move studio. Avèk ke mwen te travay avèk yon moun k ap chante pou la premyè fwa. E fot la pa sòti kote l. Paske de nos jours bagay yo inove. On moun ka pa menm konn chante, li rantre nan yon mikwo, l fè yon bagay, gon bagay ki rele Melodyne, gon pakèt plugin ki gen, ou ka travay vwa moun nan ou fè l chante byen. Gen anpil nèg nou wè nan entènasyonal la la, e pa bèl vwa yo gen vre, e pa konn chante yo konn chante vre. Gade yo live pou wè, venn kou y ap sòti yo pa menm konn chante. Sof ke yo nice. M te tonbe nan yon move studio, yon move maestro, epi that's it. E m kanpe dan.